konnen zanmi m, nou chak moun k ap viv gen yon pati kache. Daprè Sigmund Freud, chak moun k ap viv gen yon pati kache. Genyen konsyan, genyen sibkonsyan, genyen enkonsyan. Konsyan se yon ti pati ki piti, sibkonsyan se yon ti pi laj, epi enkonsyan pi gran. Imedyatman ke ou fèt, ou fèt ansanm avèk byen timoun nan e gentan ap fòme, li fèt ak sèvo, piske l gen sèvo, enkonsyan gentan la. Men konsyan, se lòske ou konsyan, pa egzanp, mwen menm k ap pale ansanm avèk nou la, mwen konsyan, m ap fè yon videyo, mwen ap pale nou de 3 pati kache ke nou genyen. Ki wòl yo oubyen ki enpòtans yo? Konsyan, pa egzanp, w ap etidye, pandan ke w ap etidye, ou di mwens w ap aprann yon bagay. Pandan ke ou nan lokalite a w ap aprann li, ou di mwens ou nan pozisyon ou chita w ap aprann, ou konsyan ke w ap aprann, men kisa ke yo te montre w, men kisa ke yo pa te montre w. Donk, aprè ke w fin ale, tout sa ke ou t aprann yo, gen nan yo k ale nan sibkonsyan. Men lè w rive w ap egzèse pwofesyon an, ou di mwens ou te fin etidye, e w ale nan egzamen, gen anpil bagay ke w bliye. Pandan ke ou rive nan egzamen an, gen kèk bagay ou bliye, w ap reflechi, w ap di, mwen sonje m te aprann yon bagay. Pandan ke w ap reflechi, w ap reflechi, sa k te nan sibkonsyan, ou vin sonje men kisa, men kisa, epi w mete l sou fèy la. Gen dènye twazyèm pati an ki se enkonsyan. Enkonsyan, pa egzanp, tout sa ke ou te, lè ou fèt, w ap aprann, w ap anmagazine. Ti bebe a, lè l fenk fèt, yon ansanm de bagay ke l ap anmagazine. Pa egzanp, si ke l leve nan yon fanmi kote mari an ansanm avèk madanm nan te toujou nan goumen, toujou nan diskisyon. Li nan lokalite a, tout sa ke pase nan lokalite a, tout sa manman ap fè, tout diskisyon ke yo konn genyen, tout jan ke papa konn trete manman, sèvo a oubyen memwa l ap kapte yo. Sa, se nan enkonsyan. Gen anpil bagay, donk, lòske w te nan vant ou pa sonje. Tout sa yo, yo al kache nan enkonsyan. Alò, se 3 pati sa yo mwen te vin pataje ansanm avèk nou jodi an. Donk, ki se konsyan, e sibkonsyan, epi enkonsyan. Donk, pa bliye, nou menm se Adler Motivation.